Nou pap fè bak. Lapolis avèk lame, sipòte pa misyon entènasyonal la, kòmanse operasyon lan vil la. Men ce que nou konstate, se ke kòm pwomi, nou kòmanse avanse sou kesyon sekirite a, kay pa kay, katye pa katye. Gen plizyè lan yo k pran bal deja lan operasyon, yo fin pran bal, yo geri, epi yo retounen vin goumen pou nou, pou sekirite pa m, pou sekirite pa nou. Se yon nivo d'ewoyism ekstraòdinè. E tout di m ke se tann y ap tann yo sot sou kabann nan la pou yo retounen lan batay. Nou p ap fè bak. L ap mande angajman tout sosyete a. Mande popilasyon an ret vijilan, rete kalm. Se pou sa nou te deklare eta dijans lan. N ap mande l kowopere avèk lapolis, lame e misyon entènasyonal la k avè nou. N ap mande yo lè yo wè gen danje pou polis la, se pou yo kapab di nou gen danje sou polis la, pou polis pa vin ateri la a. N ap mande yo pou yo kontinye fè n konfyans, paske n ap avanse e nou p ap fè bak. M vle nou konn sa, m di nou sa deja, fim sa a pa gen okenn jan l fini ot ke nou reprann teritwa nou, nou reprann posesyon de peyi nou e nou reprann destine nou.